Ayiti gon pakèt nèg depi yo fè pitit yo pa vle okipe yo non. Poukisa? Gen nèg ki pa kole sere a bagay yo rele pitit la menm. Ou ka gade nèg la w di l pitit epi l leve kouri. Sa w di m la a? Depi nan gwòs la nèg yo tou chanje telefòn, yo chanje sim wi. Menm natcom m pa konprann non. Pitit nèg la konn vini l rele l papa epi l pa reponn non. Gen nèg olye pou yo okipe pitit yo, se yo k ap mande pitit yo kòb wi. Nèg sa yo pa konn redi peye lekòl pou pitit non. Ou ka sezi wè nèg la plen kòb epi se nan klavye telefòn pitit li ap aprann li. Nèg sa yo pa konn nan jwe a timoun non. Yo konn pran timoun yo voye l anlè, yo vire epi yo bliye atrap li. Nèg yo konn kite manman pitit yo epi se lòt fanm y ap okipe. Pitit nèg yo nan grangou epi men lajè fal nèg yo nan lari a. Sa misye gen la? Gen papa k konn marye a pitit yo san yo pa konnen. Gen nèg ki konn fè 3, 4 mwa ap koze, ap kriye nan telefòn san yo pa konn si a pitit yo ap koze. Depi nèg yo bay gwòs yo tou nan mawon wi, menm koulout yo alabri. Lapolis mèt met ansanm a pèp la pou chèche nèg sa yo pou yo vin okipe pitit yo, nou pap jwenn yo. Yo ta pito al kache anba lanmè. Baba!